Tan m fè yon adrese m a detraktè yo avan m pran dosye ke Misty Jean fè pati ladan. Ay mwen menm, men sa nèg yo pa ka konprann. Mwen menm, m p ap tann se dcpj sèlman k pou travay pou mwen. E lè Morvan John Colem ap travay, li travay de konsè osi ak dcpj e m gen dwa sa a. Èske w konprann? Gen bagay ou p ap tande nan pyès radyo, ou p ap tande ni o nivo dcpj. Dayè, dewontoloji lapolis lan menm pa pèmèt w ap vin divilge tout enfòmasyon w genyen nan men w. Èske w konprann? Men mwen menm, mwen menm m te di lajenès ke m ap akonpanye ankèt sa jiskaske yo mete men anba gagann kriminèl sa yo. Se sa m te di. On nèg ou pa vle pran w ap voye moute, voye moute jan w vle. Gen ki di w, oh, Morvan John Colem pa jounalis, bagay. M te janm vin la pou m di w m te prezante m kòm jounalis pou ou. Ou wè m ap prezante jounal. E sa m te vin di w mwen ye. Èske w konprann? Men, an se ki a trè a teknik dankèt, Morvan John Colem metrize l. Èske w konprann? Menm o nivo, sa nèg yo pa ka konprann. Nan lapolis, anndan akademi 22èm pwomosyon, lè m sot anndan akademi, se seremonyal ki te rete pou fèt pou moun gradye. Se sa pou n konprann nan mesye. Se seremoni, tout fòmasyon fini, se seremoni sèlman, sètadi aprann mache pou salye prezidan lè gen gradyasyon an, pou salye premye minis la si l vini, oubyen pou salye chèf polis la lè l vini, e sa sèlman ki te rete, tonton. Ski antrè avèk kesyon ankèt la, m metrize l byen. E sa pa sèlman la, tonton. Menm o nivo relasyon entènasyonal, lè w ap etidye teknik de negosyasyon, yo p ap ba w manti, tonton, nou metrize yon pakèt paramèt. Èske w konprann? Sa pèmèt nou tou lè n ap fè ankèt nou, li ba nou plis pwa. Li ba nou plis pwa. E anplis, tonton, nèg ki pa konnen yo, yo di w Morvan John Colem, se te asistan jesyon a la sekirite o nivo de Handicap International. Èske w konprann? Sa vle di, m abitye revoke blan deja, blan ekspatriye yo voye vin travay, lè yo pa respekte prensip, lè m mennen ankèt mwen, m pwodui rapò m voye bay chèf misyon an, epi m ekri dirèkteman a Handicap International Lafrans, epi m mande tèl blan fò l retounen nan peyi l paske l pa respekte prensip Morvan John Colem etabli nan enstitisyon an, tonton. Sa vle di, e pa moun ki vin di m men kote yo te ye leswa san m pa t konnen. Morvan John Colem t Ayiti, yo di w sa deja, tonton. E sèl grenn jwè nan Handicap Entènasyonal kòm Ayisyen, yo remèt yon machin 2008, lè sa l te 2010, aprè tranbleman de tè. Yo remèt li pou m fè travay mwen. Èske w konprann? Sa vle di menm si gen manifestasyon nan peyi a, e mwen k pou di blan men kote pou ye, men kote pou pa ye, l pa ka met pye l tèl kote. Aprann sa, nan zafè ankèt, nèg pa ka vin ban m leson la. Èske w konprann? E, tèlman nou sousou, lè m rete m di dcpj, si Frédéric Leconte anndan dcpj, bèl teknisyen, bon bagay. M konnen dayè Rameau pa t ap sèvi a misye si misye pa t bon. Al gade sètifika de bòn vi e mès nou yo, si n pa wè Frédéric Leconte ladan yo tou. Paske lè Rameau t anba, li te la tou kòm teknisyen. E l konn travay, li jèn, m konnen l. Èske w konprann? M te di ke nan menm lè m t ap fè analiz mwen yo, m te di ke si misye pa ka remèt e pa ka met men nan gagann vwayou sa yo, kriminèl sa yo, ke l kite dcpj, l kite dcpj remèt djòb la, demisyone. E sa m te di. Nou pa janm di ke Morvan John Colem te di sa. M pral di nou yon bagay. Gen de dansè ki pèdi lavi yo wikenn, semèn ki sot pase yo la. E pa bliye 24 sa se jou e bagay ki gen bagay a Sen Jan. Nou konn nan bagay moun mistik yo, m pa konnen byen, men bagay boule bwa. E jou sa menm e lè sa yo boule timoun yo. Gen bagay te gen bagay boule bwa. Èske w konprann? Sa vle di e pa yon blag. Nou vin jwenn ke timoun yo t al nan repetisyon avèk yon atis ki byen koni, ki rele Misty Jean. Paske mwen lè m ap fè ankèt mwen papa, m pa moun kòmsi w ap fè ankèt la pou m pa al chèche rasin ou non. M al chèche rasin, fò, menm kote m al fè ankèt la, menm Misty Jean m al chèche konn kot rasin li anndan Plèn di Nò, pou m gentan al ateri anndan Plèn di Nò pou m konnen nan ki gwoup li te konn abitye jwe lè l te piti, konbyen sè l genyen, èske manman l te konn jwe nan gwoup, kiyès manman l ye, èske se pastè, èske se manbo, èske li menm, èske li menm se moun legliz li ye, èske l se manbo, èske mari l, mennaj li, oubyen sa l ye pou li a, èske se masonlòj, wi. Tout bagay sa yo enpòtan. Se de eleman dankèt ou pa ka neglije. Se poutèt sa mwen menm lè m anbrase bagay yo, m anbrase l sou tout ang e m met tout posibilite posib. Konprann nou menm, n ap voye moute, n ap fè bri, m pa Morvan John Colem, m pa nan fè bri. E mwen di nou ke nan premyè deklarasyon madanm Misty Jean, premyè deklarasyon li yo, li di ke 2 lòt timoun yo pa t moute machin li, yo te pran motosiklèt devan Levilach al lakay yo. Se ke nou menm lè n al antre anndan fanmi an, ke fanmi an neglije, ke yo rejte de revè de men pou yo di ke yo te anndan machin Misty Jean. Sa vle di la Misty Jean gentan bay manti premyèman. Sa a ou pran l la, ou mete l la. Dezyèmman, Morvan John Colem pa bliye, premye moun li t akize se mennaj ti gason an. Nou di atansyon ti mennaj ti mennaj ti fi a, m di mennaj ti fi a, li se yon eleman enpòtan nan ankèt sa a. Lè m vini ak lòt eleman yo ankò nan Ayiti toutouni, m ekate posibilite pou mennaj ti fi a, m di m retire misye, m pa di li lave non, men m mete l de kote annatandan m pran Misty Jean. Paske Misty Jean kontredi tèt li. Epi, lè n desann nan peyi Dayiti, n al jwenn gon kamera, nou pa di se kamera restoran Kokoye a, ki nan Dèlma 31. Nou di gon kamera o nivo Dèlma 31, paske pa bliye Wilson Jeudi met kamera patou nan Dèlma, anpil moun pa konnen. De kamera kache. M di, gon kamera k vizyalize, yo wè ke te genyen yon machin vrèman ki mete timoun yo atè, epi nou di ke Anaïka soti dèyè machin nan, l moute, l al chita kot Misty Jean. Aprè sa, jiskaprezan m ap pale avè w la, yo poko janm wè kote timoun yo redesann ankò. Kounye a la, tout sa yo se analiz nou t ap fè, men nou pa t akize pèsonn kòmkwa ke se Misty Jean ki touye timoun yo, se li k boule timoun yo. Epa nou pat fè analiz tèt chat sa yo. Pou nèg kap di bagay sa yo pa politik piga Morvan John Colem metel ladan yo m wè nou malonèt e nou pa konprann metye sa Morvan John Colem ap fè la. M pa moun yo peye pou vin pale. Depi yon bagay e denterè piblik li ye, m ka diskitel la bon l te mèt kèlkeswa sal te ye a. Depi l fè nasyon an mal, depi l fè lajenès mal. Lè map pale de lajenès m diw retire bagay pou nap panse se moun ventan, moun dizan. Ebyen medam mesye, lè ke nou vin jwenn timoun yo desann machin nan e kamera pwouve sa, kounye a nou menm nap fè travay nou, dcpj ap fè, nap fè travay nou, nap pale a moun poun pale, nou konn, nap chèche konn plis detay. Ebyen yo pa janm wè ankò kibò timoun yo desann machin Misty Jean. Mwen se la sèlman m te plis gen pwoblèm a Misty Jean. E Misty Jean te fè yon bagay ki pa bon, se ke nimewo l te bay anketè, premye anketè lan pou yo rejwenn li an, lè ke mennaj tifi a avèk 2 nan fanmi an te nan machin nan, yo pa janm jwenn Misty Jean, Misty Jean pa vle pran telefòn. Sa ka rive se kè l ki kase, sa ka rive tou l te koupab. Ou konprann? Se sa nou menm n ap fè analiz la wi. Epi dikou, nou menm nou mande, annatandan yo jwenn kriminèl notwa ki fann timoun yo, fòk ta menm gen entèdiksyon de depa menm pou Misty Jean, ni mennaj la, ni lòt, ni lòt ki enplike nan, pou yo pa kite yo pati, fò yo ret sou teritwa a pou yo reponn kesyon lajistis. Eleman dankèt, a chak fwa gon evolisyon, nou gen plis detay. W ap wè gen de moun n ap aleje, n ap met de kote jiskaske kriminèl notwa yo, nou jwenn yo. Ebyen, sa k rive, medam, mesye? Gon seri de ti detraktè ki gen sou entènèt la. O, Morvan te di Misty Jean ki touye timoun yo. E vre? Nou panse bagay yo fasil konsa pou Morvan John Colem ta vin la, l rete san l pa gen eleman nan men n kote manzè t ap boule, oubyen n pa gen foto nan men nou, n pa gen videyo, n ap vin voye moute. Vin bay yon dosye Morvan John Colem te bay la, kote ke nèg ka pran, nèg ka pran. Stanley Lucas k ap travay pou phtk, tout lòt nèg lekò yo k ap travay, Michael Lekò yo k ap travay pou phtk, Morvan John Colem, maten midi swa, m se nèg yo plis gade nan politik peyi Dayiti. Epi dikou, m se nèg politik ann Ayiti plis gade. Morvan John Colem fin pale, fò yo di al pran ta pou di kisa l te di jodi a. Ou pa t ap jwenn Stanley Lucas gentan pran vwa m, epi l mete l on kote, l mete l sou entènèt la, on bon, men sa Morvan te di, men reyalite a, men sa, men bon bagay la. Ou t ap jwenn ni sa deja, paske tout nèg bezwen demistifye m. Ou panse nou menm ti restavèk ki panse ke te Morvan John Colem nou t ap vin bay detraktè l sou rezo sosyo yo. N ap konn jòj. Lè m rive sou manman nou, sou frè nou, sou sè nou, e lè sa n ap konn si Morvan John Colem pa konn fè ankèt. N ap konn jòj. Nèg IF, e nèg IFJ, IF, nèg IFJ yo, ekòl, IF, gon lekòl Ayiti ki rele IFJ, lekòl pwofesyonèl. Èske w konprann? Nèg la, yon seri de nèg menm ki di w yo se jounalis, yo vin Kanada, yo di w yo se jounalis, yo se isit. Menm la nan inivèsite Monreyal la, yo pa ka enskri. Yo pa ka, menm enskri yo pa ka enskri non. Men pou tande yo di w yo te jounalis Ayiti. Èske w konprann? Vwazen, vwazen m bezwen yon djòb wi. Oh, enben, ki klas? Nan reto m ye la, m pa pase men m bezwen pou m fè yon ti djòb pou m ka peye lekòl la. Ebyen vini, vini non, m ap voye w korespondan nan lari a. Ou konprann? Ou pa wè nèg wè korespondan nan lari Dèlma. M pa di tout nèg non. Nèg wè korespondan nan palman. Yon nèg, gen nèg ou wè korespondan nan primati, toupatou, k ap met mikwo devan politisyen kowonpi, politisyen malonèt. E reto l fè wi. Èske w konprann? Epi l di w li se jounalis. Yon vwazen wi k di l p ap fè anyen la, te l mete l korespondan nan tèl radyo wi. Si w kwè m manti, di nèg sa ekri yon ti atik sèlman pou w wè si l kapab. Èske w konprann? Fè bri. Ou konprann? Fè bri sèlman k kont yo, fè tripotay, fè pale anpil. Men nan sa, y ap lave w. Men yo Kanada la, se bagay la, se e kou matematik y ap pran leswa pou yo wè si y a fin segondè 5 yo. Èske w konprann? Epi yo di w yo lekòl wi. Bon! Medam, mesye, men dosye. Aye nou menm, men sa m te di nou an, nou panse se blag m ap fè. M di nou a chak fwa gon evolisyon nan dosye a, pa panse pòt pawòl polis la Garry Desrosiers pral di w tout bagay. Garry Desrosiers gen pou l di w, men kriminèl n ap chèche a. Annatandan, kote nou jwenn li met pat nan gagann li. Men Morvan John Colem e pa sa, e pa la l ap rive men mwen m konprann Garry paske se yon teknisyen k ap travay o nivo on estrikti jistis ki gen anndan polis lan, e nòmal, on estrikti teknik jidisyè ki gen anndan polis lan, se nòmal pou l gen konpòteman sa, e deyontoloji metye a tou, pa enstitisyon an tou, pa pèmèt li divilge tout bagay. E Gen yon towo nan la repiblik ki rele Ary Britus. Èske w konprann? Ary Britus sa a, se kòmsi se manadjè Sébastien Petit l te ye. Tande sa m ap di nou an byen la a. E sa k fè yo di ti mesye yo vin pran nòt lè Morvan John Colem ap pale, lè l ap bay enfòmasyon e l ap analize. L ap fè analiz. Ary Britus lan, misye se kòmsi se manadjè ti jèn ki rele Sébastien Petit an li ye. E Sébastien Petit se yon jèn ki konn danse, ki chaje talan. Sébastien Petit sa a, se pitit mesye sa a ki rele Joseph Batol. Li pa pot non Batol la, se paske manman an, Batol, manman an te di l pap pot non Batol la, l ap bay, l ap ba l Petit a pito ki se non manman Sébastien. Pa gen pwoblèm nan sa, Batol nou konnen ki se yon mekanisyen ki genyen nan la repiblik, yon nèg ki fò nan ranje machin. Ke nou di l, kote nou ye la, kondoleyans zanmi m, pran kouraj pou pitit gason non pèdi, kèl pitit gason antre parantèz, yon dansè ekstraòdinè ki te genyen nan la repiblik. Bon! Sébastien li menm son nèg ki t ap moutre Leïla ki se kouzin ni danse yon bon bout tan. E dayè, Leïla al danse nan otèl Prestige deja a lepòk pou Harry Britus. Harry Britus ki se pwopriyetè otèl Prestige Hotel, ki se pwopriyetè otèl sa k rele Prestige Hotel nan la Repiblik. M kwè k sou Taba. Konprann? M pa konnen tout bon vre èske otèl la pou li sèlman, men m konnen misye aksyonè ladan oubyen tout se pou li. M pa konnen. Sa a m pa konnen. Men sèlman nou konnen ke li se pwopriyetè Prestige Hotel. E men Mari Britus sa a, n al jwenn li, pwopriyetè Haiti Shipping Import Export. Bat bravo pou tèt nou lajenès! Lè n ap travay, nou di n ap travay pou sa n peye Morvan John Colem. Harry Britus lan se mèt Haiti Shipping Import Export. Pa bliye Morvan John Colem te di nou tou, Morvan John Colem te di nou yon bagay, fò n tande l tou. M te di nou ke gon kesyon trafik dògàn nan peyi Dayiti pou m pa di mond lan, e m te tou bay egzanp pil jwif yo te arete nan lakou Nouyòk e an 2019 la. E m te di nou tou, Kanadyen tou, ke pa t menm desann avyon Air Transat la lè l te desann nan peyi Dayiti pou l t al enstale kò gang ni pou zafè trafik dògàn sa. E Kanadyen sa, si l te desann nan peyi a, si yo te kite l fin bagay nan peyi a, E dat konsa, anpil nèg nan larepiblik t ap pèdi kè yo, t ap pèdi zye yo, t ap pèdi yon pakèt ògàn enpòtan nan yo. E sonje m di nou timoun sa yo pa gen kè, yo pa gen zye. Yo pran yo. Sonje m di nou sa. E jou a, sonje jou a, se pa yon jou piti l te ye, e bagay Senjan k te genyen lè sa. E lè sa se bagay brile bra l nan stil bagay moun ki sèvi bagay sa yo, m pa konnen yo trè byen. Sa vle di se yon jou sakrifis li ye tou. E towo sa ki rele Ari, Ari Britus la, misye se yon nèg, kèlkeswa fanm nan, li pa bezwen konnen, li manyen manm ou. Sa a pa gen manti ladan. Sa a tout moun konnen l. Ebyen, relasyon Sebastien Petit avèk Ari Britus, anvan m kontinye ankèt mwen an, w ap wè menm jan m te di w mennaj tifi a, e m te ekate, m te mete l de kote pandan m ap kontinye fè ankèt, kounye a m te avèk Misty Jean, ebyen apati de eleman nouvo sa yo m gen nan men m la tou, m mete Misty Jean de kote annatandan tou, sa pa vle di l klin nèt. M mete l de kote tou jiskaske m pran tou lè 3 kriminèl yo paske se Ari Britus avèk lò bon m pa ka di Ari Britus se 3 kriminèl notwa ki fè zak la jou sa 3 kriminèl notwa e 3 kriminèl notwa sa yo m pa konnen jiska prèv di kontrè ke Ari Britus si se li ou pa m pa konnen se lè ankèt pral fini n ap konnen èske tout bon vre se misye bon menm si nou pran l se lajistis k ap konnen tout bon vre èske se misye. M wè kote m rive, malgre kote m rive a la m pa di sa Ari Britus. Malgre m gen tout eleman sa yo. Sa w konprann pase nou n ap fè yon ankèt tonton, tout tan l pa fini nèt, nou pa ka konkli, nou pa ka, nou pa ka konkli. Men, nou pa ka fè konklizyon. Men, m te pwomèt fanmi an, m te di fanmi an, m ap akonpanye yo, chak ti eleman nouvo k genyen, n ap konnen gen bagay la, e la pandan m ap pale la fanmi an sipoze konnen nou, e tout bagay yo ka konnen. Ebyen, misye te vin sèvi yon fòm de manager pou Sébastien Petit. Pou chèche kontra pou Sébastien Petit, pou Sébastien Petit vin vin danse. Sa k fè ke m mete Misty Jean de kote aktyèlman la, m mete l de kote an atandan ankèt fini. Se paske gen anviwon 4 a 5 mwa la a depi ke Sébastien Petit avèk manadjè li ki se ki se Harry Brutus yo nan kont. Sètadi ke kontak Misty Jean a Sébastien Petit li pa pase pa Harry Brutus. Sètadi ke sa se yon eleman enpòtan pou dcpj pou mete Misty Jean de kote an atandan an atandan ke ankèt fini, si l pwòp pou yo netwaye l nèt, epi pou piblik la ka konnen l pwòp. E alè lè si l pwòp tou nèt a 100 pousan, e mwen k ap vin di l sa la a wi. Èske w konprann? Men an atandan, moun ki enpòtan pou larepiblik lan nan dosye sa a, li rele Harry Brutus. Sébastien Petit al danse a maintes reprises avèk Leïla ki se kouzin Sébastien Sébastien Petit. E se Harry Brutus menm ki te mande Sébastien pou fè l renmen avèk Leïla ki se kouzin ni, bèl timoun ki ka anviwon 25 a 27 an, jèn, jèn fanm. Yo vin renmen, konprann, yo vin renmen, epi towo k rele Sébastien Brutus lan, e sa sèlman l ap fè, l ansent pitit moun yo. L ansent pitit moun yo, li lwe kay, mete l. Sa vle di, Sébastien Petit avèk Leïla, m ap di nou la, se kouzen kouzin. Sètadi Brutus fè pitit avèk kouzin Sébastien Petit. Sa wi pou nou konprann nan lè m ap chèche tout ti detay ki enpòtan. Èske w panse Garry Desrosiers nan dcpj ap vin di w detay sa yo la? Ay Morvan John Colem ki pou di w yo. Sa k pase? Sébastien Petit li menm, menm jan w wè l pran Anaïka al danse avè l pou Miss Ti Jean, se konsa l chaje lòt ti dansè nan la repiblik, li konnen yo tou. Lè l jwenn ti kontra, li pase pran yo, san l pa ba yo, san l pa ba yo yon down, epi dikou l al danse avè yo aprè yo peye. Men Harry Brutus chèche kontra pou Sébastien, Sébastien fin jwe, Misye pa janm bay Sébastien on goud. Bagay sa, li fè l premye fwa, li fè l dezyèm fwa, bagay la on ti jan ap enève Sébastien. Tout timoun yo menm ap rele Sébastien, di Sébastien ke fò w peye m, fò w peye m, m te travay avè w, fò w peye m, fò w peye m. Sébastien li menm ki respekte tèt li, l al kote gran nèg sa, nèg sa plen lajan tou wi, Harry Brutus la plen lajan, m di nou l gen Haiti Shipping Import Export. E nèg sa yo lè yo di w yo gen shipping import export, yo transpòte bagay lòt bò, yo enpòte. E depi w wè e nèg k ap fè stil de biznis sa yo, yo ka voye ògàn al aletranje paske y ap gen kontak aletranje. Sa e m di yo ka. Depi w wè nèg nan achte lòt bò, voye Ayiti, achte Ayiti, voye lòt bò, nèg gen gwo rezo mafya ki gen nan entènasyonal la la. Menm jan a rezo dwòg la. Èske w konprann? Ou gen dwa yon nèg Ayiti la, kontak li jis ann Itali. Ou gen dwa yon nèg Ayiti la, li gen kontak jis Ongri. Ha! Youn nan nèg ki gen plis kontak nan la repiblik nan sans sa yo, se Laurent Lamothe. E nèg sa yo pa janm kite yo vin dirije peyi a pou menm, menm pou yon blag ankò. Menm pou blag. Nèg lanpadè sa yo. Bann sousou nèg radyo peyi Dayiti yo. W ap tande bagay sa yo nan radyo peyi Dayiti. Bon! Lè ke y ap mande Sebastien touche, an palan de timoun k ap danse avè l yo, Sebastien on ti jan enève, l pa ka jwenn kòb la e l konnen e pa li ki pran lajan l met nan pòch li, li konn se Harry Brutus ki pa peye l. 4 dènye mwa sa yo, amitye Harry Brutus avèk Sebastien Petit te deteryore. Lè m di deteryore a, l te gate nèt, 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 nèt. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale, c'est ça net. Sa k pase, relasyon an vin gate, se paske Harry Brutus pa vle peye Sebastien. Sebastien li menm, e se bon zanmi kouzin li an. A chak fwa Sebastien al kay kouzin nan, depi ke Harry Brutus la, Harry Brutus pran vire l ale, swa l al chita lwen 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 a konbyen mèt oubyen kilomèt, oubyen l pran machin li, l vire do l l ale. Men Sebastien li menm se yon nèg sanble k gen ti mo pikan tankou Morvan John Colem. Ka bagay la l ba w kèk bon ti mo pike, epi l fè w enève plis. Sa w konprann? Depi m wè w fache, m gen dwa ba w yon bagay ki pi solid toujou kòm mo, epi m fè w fache plis. Ebyen tonton, misye lage kèk ti bagay pou Harry Brutus. Ou konn mo yo kisa yo ye? Se pa masisi m te fè avè w. Konprann? Se pa x, y, z m konn ye avè w. Sa k fè, sa k fè w pa vle peye m nan? Ou konprann? Sa e ti mo sa yo. Ti mo sa yo konn fè yon seri de nèg, sitou si nèg yo sa vre, ti mo sa yo ka fè yo enève. Ebyen depi 4 mwa misye pa vle wè ti nèg ki rele Sebastien Petit a. Men Harry Brutus li menm, se yon nèg ki vyolan tou jan nou, jan n ap gade zye l sou rezo sosyo yo. Se yon nèg ki vyolan. E m swete ke Leïla di a dcpj ke misye konn tape l. Sa m swete ke pou demwazèl la di o nivo de dcpj nan sans vyolans misye konn fè sou fanm. Men avantyè, ta sanble Sebastien di ke fò l touche. Sebastien ale lakay misye a. Men avan l ale, l rele kouzin nan k rele Leïla Petit a. Li di Leïla Petit l pral dèyè kòb li kay Brutus. Sebastien Petit di kouzin li an l pral dèyè kòb la kay misye. Epi, avan l antre nan baryè a, Leïla Petit mande Sebastien kite telefòn nan tou ouvè nan pòch Sebastien. Ann pran nòt, bann ti kreten, bann ti detraktè, sèl sa nou la pou n fè. Men lè bon enfòmasyon ap bay, nou p ap chita pou n vin pran yo. Lè m fè sa yo, m fè yo pou jenès, jèn gason, jèn fanm ki ap apiye bat bravo pou lajenès yo, e pa pou ti detraktè yo. Konprann? Ay gon seri de moun m te konn byen avè yo lontan, lè pi gran yo, oh depi w moute live sa nou pral fè anba live se di vye mo, chak moun ki di w yon bagay mal se di vye mo. Yo kontinye ap fè l pou Morvan John Colem. Men m te toujou di yo, sa pa rezilta. Lè n ap batay e pa nan fason lèd la pou n batay, vye bagay sa yo kite yo. W ap wè gen de moun, depi yo parèt anba live Morvan John Colem se joure y ap joure san rezon. Yo pa gen anyen nan men yo. Ou konprann? Fè fo paj epi vin joure san rezon. Yo e pou son sòt de bagay y ap bat pou yo destabilize paj bat bravo pou lajenès la kòmkwa pou yo wè son paj kote k ap di vye mo sèlman. Sa n ap bat pou n fè. Men lajenès nou entèlijan, depi yo di, kite yo pa ba yo repons. Y ap rete, y ap raz, epi y ap kontinye wout yo jiskaske yo santi yo raz e yo y al dòmi. Ebyen, Leila, ki se madanm, lè m di madanm nan, fanm, fanm ki gen yon pitit avè l, papa, madanm, lè m di madanm nan, manman pitit. Ay, misye pran responsabilite l tou, l anfèmen kay bay fi a, e li okipe pitit li. Konprann? Leila di misye ou konnen l vyolan kite telefòn nan nan pòch ou pou m konn tout sa k ap pase. Yo tande pale anpil la kòmanse fèt e aprè telefòn nan vin mouri. Men dènye kote Leila jiskaprezan m ap pale avè w la ki se madanm patnè sa k rele a Ribritou a men dènye pawòl li tande nan men dènye mouvman l tande ki fèt sou jiskaske Sébastien Petit avèk Nancy Dorléan kot yo ye la jounen jodi a. Dcpj mande pou Leila. Leila ki se kouzin Sébastien Petit. Leila rele, fò m di nou, apre zak malonèt la fin fèt la, Fò m di nou ke Harry Brutus kite 20 000 goud. Nan sware nèt, l al kite 20 000 goud nan men Leila, li di lè Sébastien vini pou ba li pou li. Pa bliye, misye kite 4 000 dola nan nwit nèt nan men manman pitit li a, li di lè Sébastien vini, ba l lajan sa pou li paske l pa an afè a misye, li pa vle wè a misye. Let me know anytime, guys. Give me more, give me more. Don't stop. Fanmi sa yo nèg yo gen kòb tout bon vre menm pou kandida la prezidans yo te poze kandida wi. M di w nèg sa yo genyen Haiti, Haiti Shipping Import Export. Nèg sa yo gen sa. Ale di nèg yo gen otèl. Nou pa akize nèg yo de anyen. Sèlman n ap analize, n ap bay enfòmasyon. Konprann? Leswa menm ti bonnonm nan arive asasinen an, ebyen Harry Brutus al bay 20 000 goud, e 20 000 goud sa a m ap pale avè nou la a, li toujou nan kay la kote mwen menm mwen avè w n ap pale la. Poko gen yon goud, poko gen, poko gen 50 santim ki soti nan 20 000 goud sa a. Sof si Leila ta remèt lajan sa a dcpj. Men sinon, kòb la rete sou kwafez la kote l te ye a pou Sébastien Petit, kenpòt lè l antre a pou l vin pran lajan l. A pa gwo bagay m ap di nou la. Epi jistaprè yo pral tande ke Sébastien pa antre nan kay, lòt ki t avè l pa antre, y al jwenn li jan nou konnen yo al jwenn li. Men jiskaprezan, bravo a Frédéric Leconte ki nan tèt dcpj. Morvan John Colem te deja di w sa. Si fanmi sa pa jwenn jistis ou mèt kite dcpj, ou mèt bay dcpj vag. Paske mwen menm Morvan John Colem pou kont mwen m bay twòp gwo dosye nan la repiblik ke nou gen nan men nou de o nivo dcpj pou nou an menm ankò ap di ke nèg Morvan yo, se sa Morvan di yo 100 pou 100 men moun sa yo twò yo twò pwisan nan la repiblik. Ke kon a dcpj di. E m ap di tout nèg nan la repiblik yon bagay. Si gon moun ka konn dosye nan la repiblik pa genyen ke Morvan John Colem. Tout lòt nèg sa p ap enterese yo. Gen nèg ki te gen dwa menm bezwen konnen wi. Men sa p ap enterese l pou l al chèche konn plis eleman. Mwen fò m konnen pou m bay piblik mwen an dosye yo, yo enpòtan pou mwen. Dcpj fon bèl kou en lè l entèpele demwazèl ki rele Leila ki se madanm misye. Madanm, bon, ki se fanm misye. Men sa l fè, li mande Ary Britus voye machin pou li. Ary Britus voye chofè a. Gen plizyè machin, en, medam, mesye. Gen plizyè machin. Ary Britus di chofè a pran machin al chèche Leila mennen l o nivo dcpj. Ki machin nou konn chofè a pran? Machin ki gen san ladan. Ebyen, lè ke demwazèl la vin reponn kesyon dcpj, dcpj pa egare, se teknisyen, se anketè k ap travay. Ebyen, lè yo rive, lè y al fon tchèk nan machin nan, yo jwenn san, wi. Ou konprann? Yo jwenn san. Si yo jwenn san, e sa k fè, epi dam nan pale klè. Dam nan pale jan w wè m pale a la, wi. Leila oblije pale klè o nivo dcpj. L oblije di sa k te genyen, sa k te genyen. E pa san rezon non. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè bagay la soti la. Ou wè, ou wè, ou wè, e jan yo rele papye dcpj k soti, kot yo jwenn mizi pou yo, avi de rechèch lan. Wanted. E si gen youn nan nèg y ap chache plis nan larepiblik kote mwen menm mwen avè w n ap pale la, li rele Ary Britus. Èske w konprann? Pou moun ki di ke te kwè Morvan John Colem te di e kamera e te wè dam nan ki rele Miss Tijan an depoze Dèlma 31. Wi! DCP e pa Morvan John Colem sèlman ki konn sa non. Dcpj wè a zye l tou revizyalize kamera a. Yo wè kote machin nan tout bon vre jan 2 ti medam yo te di l la. 2 ti medam ki rele Anaïka avèk Cupidou, ti jèn ki rele Cupidou a te di l la. Yo wè machin nan kote ke timoun yo desann vre, yo te nan machin Miss Tijan o nivo de Dèlma 31, 2 desann, 2 desann, epi jèn ki mouri a li menm li te dèyè, li desann l al chita kote Miss Tijan devan. Yo wè l wi. Sa pa vle di ke li Miss Tijan, Miss Tijan e li k fè zak la pou sa. Ou konprann? Aprè yo pa janm wè èske si machin nan te depoze yo plas Senpyè vre, yo pa janm wè si l te depoze yo nan mi wout, men yo pa janm wè anyen ankò. Men pou le moman, an rezon de sa n gen la, kit Miss Tijan ta ale l te depoze yo Taba, pou le moman, ou pa ka akize Miss Tijan de anyen. On sèl jan pou ta akize l, e si te se nèg sa a ki te jwenn kontra a pou Sébastien Petit. Si se Harry si Harry Britou te toujou zanmi Sébastien Petit, epi jan l toujou chèche kontra pou Sébastien Petit a, se li, Harry Britus ki te jwenn kontra a nan men Misty Jean pou Sébastien Petit. Misty Jean te nan cho la jiskaprezan, menm avè m tou, menm avèk dcpj, paske yo ta pral wè èske moun sa yo pa gen yon relasyon depi lontan ansanm. Men sa k lave Misty Jean li menm, se ke se pa se pa se Bretou Harry Britou jan misye rele a, se pa li menm ki jwenn kontra pou Sébastien Petit. E lè n al chèche konnen, n al jwenn misye avèk Sébastien Petit te nan kont depi anviwon 4 mwa. Sa wi ki pral ki pral ki pral mete Misty Jean alèz la pou le moman. Malgre sa ou pa retire l nèt non. Nou mete l de kote menm jan mennaj la, ou wè m pa site non mennaj la ankò, nou mete l de kote. Paske m te ekate tèz ke kri se ta yon krim pasyonèl ki te komèt la. Pa rapò a jan m te fè l premye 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 jou a. Ay premye jou a, m te di l gen dwa se yon krim pasyonèl. M te di ke li gen dwa se mennaj la ki ta fache paske Sebastien jan l alèz avèk ti lòt ti jèn ki rele Nancy Dorlean, piga l panse ke se Sebastien an k do renmen avèk ti mennaj li a, epi jalouzi gen dwa ap fèt ou pa konn sa k ka fèt. Sa nou te di se premyè tèz la sa. Èske nou konprann? Epi wi, aprè, lè ke nou vin jwenn kamera vrèman moutre machin Misty Jean te vin depoze timoun yo Dèlma 31 vre, e Misty Jean te ret a bouch li, li te di yo menm yo pran moto depi Levillat, li pa t desann anba avè yo. Yon fwa ke kamera fin moutre sa e avoka timoun yo genyen l, gen videyo a nan men l, Avoka lòt 2 timoun yo, avèk paran timoun yo jiskaprezan kot n ap pale la, l wè videyo a e l gade l a zye l. Devan Kokoye a, nou pa di se kamera restoran Kokoye, nou pa di ki kamera. Men sèl sa nou konnen, pou dè rezon sekiritè, nou gen de gen ki kamera, nou gen kamera nou p ap di ki kamera. E mwen menm Morvan John Colin m konnen ki kamera. Men gen yon rezon sekiritè ou ke w pa dwe di sa la. Ou konn sa Ayiti w ap viv. Si te si se te Miss Ti Jean tout bon vre ki te fè yon bagay konsa epi w rete w di men ki men ki bagay ki bay ki bay vi a tout bon vre ki fè wè ke ki fè vizyalize lè l te vin depoze timoun yo, lè sa a ou pa konn sa k te ka vin pase. Men etan done Miss Ti Jean pou le moman li parèt pwòp nan dosye a pou le moman. Èske w konprann? Paske sa k rete, sa k rete la pou w wè ki fè ke Miss Ti Jean poko a 100 pou 100 pwòp, se paske moun, jan moun sa rele, m pa konn si se manadjè yo rele yo oubyen mayestwo, jan yo rele l la nan gwoup li a, menm jou aksyon an poze a ki rann demisyon l lan. Se sèlman sa wi ki fè ti ankèt gen dwa ap fèt toujou pou konn yon seri de ti detay. Avèk dcpj poko jwenn, aprè lè yo fin jwenn manzè vin depoze timoun yo Delma 31 an, yo poko jwenn kote l te depoze lòt 2 yo. Se sèlman sa sèlman wi ki poko fè Miss Ti Jean lave klin pwòp devan je piblik li an li menm fanatik pa l yo li genyen an. Ti mesye, men bon, men bon analiz ti mesye, men bòn enfòmasyon. Yo di w Morvan John Colem twòp pou nou mesye. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo.